Konbyen l ye menm? 300 000 dola ameriken. Ebyen, m t ap pran l wi, pa gen kanpe non, m t ap pran l wi. Oh papi, merci beaucoup chéri, ou fè m renmen w anpil. Megby, wè nèg sa k rele Hakimi an brother? Nèg sa se yon egzanplè nasyonal. Nasyonal sèlman. Yon senbòl mondyal, epi se yon lejann enkonteste li ye brother. Oh, misye se prezidan jenès maskilin nan li ta sipoze ye wi. Ou t ap mete l kòm prezidan? Mwen se sendika jenès maskilin nan m t ap mete l menn. Yo, misye se yon nèg papa m pa kache di w, nan tout entegralite l, sa c'est un homme. Un grand homme avec un grand H. Bon, mwen premye pitit gason m, Hakimison m t ap rele l. Ah la papa, e m konnen nou pral kale wi, m konnen medam yo pral fè yon kou pou kontrekare nèg sa wi, men m p ap ba w manti, Hakimi, Hakimi, a di brother, mwen m anvi tatouwe non misye sou po m wi brother. Oh, bon mwen menm nimewo misye a m pral pote wi. Ah, men ann chita la brother m pale w. Pase, kite priyè pran kantik. Èske w pa wè konplisite Cristiano a yo mache? Avèk Hakimi? Wi, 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 wi. Pase, lè w ap byen gade konplisite a, Cristiano ap pede bay tifi a pitit, li mete l nan yon kay, e l fè manman l tout kote l pase, tout kay li a reyamenaje, l fè manman l vin jwenn li, li pa janm marye ak ti dam nan. Epi sa k pi rèd la, pil pitit li ap viv nan kay la. Ah, men lè w ap veye w two ta ou ap wè ou menm. Monchè, nèg yo genlè yon kòkòday ki soude, nèg yo fò. Nou pral swiv nèg yo pi souvan. Telefòn ap sone wi. Telefòn mwen? Wi. Oh. Pa gen telefòn non mwen. Oh. Mon amour. Ban m pran apèl la, m mete sou speaker. Alo. Baby, kòman w ye la chéri? M anfòm wi. Devine w ki kote m ye la? M pa konnen non. Nan store kote yo vann bijou. Se vre? Wi. Ou sonje ti braslè w ap achte pou fè m kado pou fèt mwen an? Sa w di m la? Wi, li pa chè non, 300 dola ameriken. 300 dola ameriken ou di wi? Wi, sa w panse de li papi? Bon, kòm ou renmen l, ou gentan wè l, m ap fè w plezi a, n ap pran l. Oh, mèsi cheri. Baby, ou konnen detan m t ap moute anlè Petyonvil la, m te pase nan mezon machin sou Dèlma? Ou sonje machin ou t ap gade sou entènèt la cheri? E vre? Wi. Sa k genyen? Oh, li nan spesyal kounya wi, papi. Konbyen l ye? 10 000 dola ameriken wi. Eben, si l pa negosyab, n ap pran l. Li negosyab, papi. Eben, n ap pran l, n ap pran l kanmenm paske ou konnen ou renmen machin nan e fò m fè w plezi. Pa kont, baby, ou konnen depi w gen machin, fò w gen kay. Wi, trè enpòtan, fò gen Pase fò m parking gen tout sa. Parking. Eben, wi, sa k pase? Ah, ou sonje tè yo t ap vann nan peyi m nan? M te moutre w foto l. Wi, tè sa y ap vann kounya? Oh wi, l a vann. Konbyen l ye menm? 300 000 dola ameriken. Eben, m t ap pran l wi, pa gen kanpe non, m t ap Oh pran l wi. Papi, merci beaucoup chéri, ou fè m renmen w anpil. E vre? I love you daddy. Waw, mwen menm tou. Eben, m te kontan pale avè w, n ap pale apre? Wi mwen menm tou papi, m ap tann ou wi. Yo, ou serye man? Kòman w di m serye a? Ou nan vòlè oubyen ou nan dyab kounya man? Oh, ou konn m se sa pawòl sa l ap di a la? M serye poukisa? Ou pa fè tout kòb sa w achte tout bagay sa pou ti dam sa man? Oh, epi ou la avè m man? Ou wè telefòn nan sone, m pran apèl la, m konn pou kiyès telefòn nan, m pa konn pou kiyès telefòn nan non. M panse se te pou ou wi. Non monchè, e wè m wè telefòn nan la, m pa konn. Madanm, va m pran telefòn nan mwen. Oh. Telefòn sa e pou ou? Wi, wi, pou mwen. M ka pran silvouplè? Wi, ou te gen yon apèl ijan wi. Nou te pran apèl la pou ou wi. Antoulèka, ou dwe yon chèn 300 dola, yon machin 10 000 dola, epi yon tè 400 000 dola. Nou jere tout bagay.